Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, bonjou. Bonjou la tout moun ki nan dyaspora, patou kote nou ye. Tout moun ki la pou yo chanje Ayiti, pou yon chanjman Ayiti, m salye nou tout. M pa salye vwayou non, k ap fè trafik dam pou voye Ayiti pou detwi peyi a. Tout nèg, tout dyaspora k ap fè trafik zam pou voye Ayiti, se yon bann vwayou sal bata yo ye. Sa yo se pa dyaspora yo ye. E dyaspokras. On nèg ou pa ka gen pwòp peyi w, ou pati nan peyi etranje ou wè kòman lòt peyi ap viv. Olye ou chèche mwayen pou ranje peyi w, pou peyi w menm ka avanse osi, w ap voye zam pou detwi peyi a. Nèg sa yo pa moun, yo pa imen. Yo pi rèd ke lyon, ke bèt fewòs nan bwa. Nèg sa yo pa gen kè pou y ap detwi peyi yo konsa. Lè n ap voye zam ann Ayiti pou detwi lavi moun kòmsa, moun nan pa nan kont avè nou. Malere ap chache lavi l, malerèz la ap chache lavi l. Bandi tiye l, bandi kidnape l. Y ap mande otan de lajan. Kote l pral jwenn lajan sa? Pafwa moun nan menm pa ka manje. Pafwa moun nan pa gen kote pou l dòmi. Nou kidnape l, nou mande l yon milyon. Kote pou l jwenn li? Nèg nan dyaspora sa yo, chanje. Nèg dyaspokras sa yo chanje. Sispann voye zam ann Ayiti. M ap fè odyo sa pase franchman. Kote l tonbe pibliye l. Nou mande jistis pou ansyen prezidan nou Jovenel Moïse ki vyen dasasine nan kèlke jou la. Jiska mentnan ankèt la bloke. Nou mande Claude Joseph, ou menm ki responsab ankèt sa, gade fè le pli vit ke posib, retire dosye a nan men komisè gouvènman an. Komisè gouvènman ap bòykote ankèt la. Si vrèman ou gen je louvri Claude Joseph, ou gen anpil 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 bagay nan men w la pou Youri Latortue, Steven Benoît, nèg sa yo te dèyè bawo. Bon, franchman, m pa wè kisa pou m ta di nan ka sa. Steven Benoît, Youri Latortue, ki envitasyon ou voye ba yo la, mesye le commissaire? Franchman, jan w ap fè la, ou fè pou pèp la kritike w. M tande yon pakèt moun k ap kanpe dèyè avoka Youri Latortue k ap di koudeta Claude Joseph. Se pèp ayisyen anpil moun. Nou vrèman sòt. Nou vrèman enbesil, eskize m si m di sa. Kòmsi se ti lajan Youri Latortue ban nou oubyen nèg opozisyon yo ban nou. Pou nou rete dèyè n ap rele, di Claude Joseph li fè koudeta. Mesye gade kòman yon pèp wè nwa mesye se pèp ayisyen sa. Se kòmsi nèg yo al lekòl, se dèyè ban yo t al chita. Anba ban yo t al chita se pa anyen yo t al aprann. Se sa k pou e sa pou nou wè. Nou gen pou n gade pou n wè ankèt jistis prezidan Jovenel Moïse pa janm fèt akoz nèg ayisyen sa yo. Akoz ayisyen sa yo. Sa fè ont pou yon prezidan de la repiblik pou nou asasine l konsa. Gade la Kolonbi ap mennen ankèt pou Ayiti pa ka mennen ankèt. Sa vle di yo peze ankèt la. Y ap chèche mwayen pou yo kase fèy kouvri sa. Pou yo klotire ankèt la. Claude Joseph. Retire dosye a nan men komisè a. Chanje komisè a. Remèt dosye a pou yon jij denstriksyon. Pou ankèt la ka kontinye. Pou ankèt sa a ka rive lwen. Antrepriz sa ki peye biyè sa yo, ke yo kontakte yo, ki demach nou fè? Se lòt peyi k ap fè demach, nou menm ki demach nou fè? Ryen. Nou twò nil. Ki komisè ou kite sou dosye sa ankò? Dosye sa, sa fè konbyen jou pou dosye a rete nan men yon komisè ankò? Claude Joseph, chanje komisè sa le pli vit ke posib. Youri Latortue, Steven Benoît e lòt ankò yo enplike nan lamò Jovenel Moïse. Pa gen envitasyon la. Ou te dwe al fè yon pèkizisyon. Depi sou premye jou, dezyèm jou a, oubyen premye jou a pou te al fè yon pèkizisyon lakay nèg sa yo. Si nou pa chèche, dosye ap mouri nan pil. Jistis Jovenel Moïse ap mouri nan pil. Pèp ayisyen an louvri je nou. Gon pakèt moun Ayiti, opozisyon yo ba yo ti lajan, ti mamit diri pou yo manje, y ap rele koudeta. Mesye gade kòman pèp, mèt pèp wè nwa mesye. Pou nou gen peyi nou pou nou ap kraze l konsa pou yon ti gwoup moun. Nou pa t janm wè si Jovenel Moïse t ap foure men l nan yon seri de dosye ke peyi, ke gwo boujwa sa yo t ap piye, t ap peze peyi a, fè peyi a pa ka avanse, nou pa t ka manje nou menm. Se dosye sa yo wi Jovenel Moïse, kontra sa yo l koupe, se pou sa yo touye l wi. Yo pa ka jwenn kontra ankò, Jovenel Moïse se pou byen peyi a l t ap fè. Pa gen boujwa, pa gen malere. Se pou sa l t ap travay. Nou deja nwa, nou wè nwa. Chanje pèp ayisyen an. Nou mande jistis pou Jovenel Moïse. Sa pa fè nou mal nan kè nou pou nou wè pou yo vin asasine yon prezidan konsa. Fè ankèt, fè nèg sa yo pale. Pibliye odyo a pou mwen. Pibliye videyo sa a. Fòk Jovenel Moïse jwenn jistis. Fòk madanm ni, pitit li e fanmi li e pèp ayisyen an jwenn jistis. Kote biyè sa yo pase yo achte? Yon sèl moun ka jwenn lajan pou l achte biyè sa yo? M tande Stan e Salomon an, kote l jwenn, kèl pastè? Kote l jwenn lajan pou l achte bann biyè sa yo? Si nou pa fè le nesesè, ankèt sa a ap klotire. Claude Joseph, si w pa retire dosye sa a nan men jij, nan men komisè a, dosye a ap klotire. Gade, mete yon baryè pou nèg opozisyon yo pa rantre nan pouvwa a. Se yon bann asasen kriminèl gang yo ye. Aba opozisyon. Mèsi.